Kòman nou ye? Men sa nou fè m la, medam? Bonswa, pas. Bonswa, pas. Mwen pandan legliz la vin pi bon nou pa met pye. E vre. Wi, men m pa janm wè nou. Monchè, tout tan m ap di Stefania Marite fò nou ale, yo pa vle koute m. Sè Stefanie, sa k pase? Ou pa renmen legliz la? Pastè, e pa vini m ta vini. E pa dat m ap mache legliz ou a, m pa janm jwenn solisyon, m pa janm jwenn anyen. Ou pa gen pasyans. Ou wè kounye a gen bon sèvis legliz la, ou pa mete pye. Hein? Pastè, mwen menm, avrèdi m pa gen pasyans vre. Bon. Pas. Oh, oh. Kòman w ye? Ti Marcel. Gade, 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 gade yon bèl bon, bon jèn gason pantan konsa, w ta envite l vin legliz la. Wi, fò n al legliz. Fò n al louwe. Yon jèn gason konsa, Bondye, Letènèl ap bezwen l. Wi. Pastè, ou wè Ti Marcel? Se pou Ti Marcel piti piti non. Paske m t ap mache legliz ou a, m pa t janm jwenn pyès solisyon. Sa k pase? Kou m al kay Ti Marcel la, tout afè m rezoud, pastè. Mwen ou te bezwen yon gason, si Ti Marcel ka rezoud pwoblèm mwen, mwen m pa ta ka rezoud pwoblèm mwen, Bondye m ap sèvi. Pa nan bagay sa yo, pas. Se Bondye m ap sèvi. Sa vle di, si w bezwen yon gason, mwen m pa ka parèt, si m pa marye, m pa ka fè w sa w bezwen nan Ti Marcel. Sa Ti Marcel ka fè pou mwen, m pa ka fè l pou ou. Pastè, ou wè Ti Marcel? Pito w regle koze w avè l. Koze legliz ou avè l, paske li, jan w wè l la, li gen 4 je. Ah bon, m kòmanse konprann. Lè w pale de 4 je, ou vle di m Ti Marcel se yon moun ki wè lwen? Wi. Ah, jwe l ap jwe, jwe, jwe l ap jwe. Men antouka, si w te priye, e pa Ti Marcel sèlman ki t ap ba w rezilta. Mwen m pa di w pa al nan Ti Marcel o. Tèt li kòmanse cho, pas, pa okipe l. Ok. Antouka, avèk Ti Marcel, afè Men kou nou kòmanse bèl la, e lè a nou rate legliz la. Ou twouve sa pas? Oh, m ap tann nou mezanmi, m ap tann nou. N ap vini. Manman Si Ti Marcel ka fè nou tounen legliz la, se sa pou m pale a Ti Marcel, fò Ti Marcel motive nou vin legliz la. N ap tou mennen Ti Marcel tou. Afè m regle, pastè. Lòt se talè konsa e dyaspora m pral jwenn, pastè. Wi, wi, ou jwenn dyaspora. Gras a Ti Marcel, wi. Respè pou ou, Ti Marcel. Gras a Ti Marcel? Wi. Sa vle di legliz la pa fè anyen pou ou? Gen bagay m pa konnen. Oh, dat m ap mache kay pastè a, m pa janm jwenn anyen non. Ti Marcel gen legliz kounya? Ti Marcel gen 4 je, li wè lwen. Bagay sa, antouka mwen, m ale wi, bagay sa mwen jan fou ladan yo. Pastè, m kontan wè w wi, pastè. Pas, n ap vin, n ap vin nan legliz la, tande. M te kontan wè w, pas. Men m panse si nou met lafwa nou nan Bondye, n ap jwenn rezilta nan legliz la. Amèn, pastè. Ti Marcel. Enben, n a wè. Enben, ok. Dakò. E, e, talè, atan. Se dam nan m ta pral fè yon priyè avè l la lòt bò a wi, Marite. Ah bon, m te wè tonton Lavèl la, bon m pa konnen non. Tonton Lavèl? Sa vle di m mèt rive? Wi, ou ka rive. Enben ok. Pas, bon men, mwen depi tou dènyeman nou te kwaze, sa gen anpil tan nou pa janm kwaze. Wi, depi lè m te vin lòt bò ta lòt eleman an. Wi. Men ou gen pwoblèm avè m ki fè w pa janm vin legliz la? Non, pa gen tan, mank de tan pas, mank de tan. Men n ap jere sa yo. M konprann, m konprann. Men li pale w de, li di w gen 4 je. 4 je a kòman? Paske gon pwoblèm la, m ap sibi pèsekisyon. Pèsekisyon. M ap sibi gwo pèsekisyon legliz la wi. Men nèg yo, tout lòt legliz yo anvayi a moun wi. Legliz pa m nan te konn fè moun, li pa ka fè moun ankò. Bon, manke priye pas. Paske si w ap sèvi Bondye, m konnen Bondye a se yon Bondye de mizerikòd li ye, se yon Bondye de konpasyon. Mwen, m ret kwè si w ap priye ak lafwa, tout bagay ka mache. Se Ayiti w ap viv wi la. Ayiti ou konnen priyè sifi sèlman. Non, bon, menm lè sa. M priye, m met jenou m atè m priye. Men nèg yo gen lòt bagay yo fè ke m ta renmen konnen sa yo fè a. E si w gen 4 je, e pou di m ki kote nèg yo ale, paske mwen, m vle moun vin legliz la tou, m vle afè m regle. M pa konn de bagay 4 je w ap pale, tankou ou fin pran plezi ladan. Mennen m pi klè, mennen m pi klè. Monchè m pa konnen, nèg yo gen lè fè bagay, yo plante bagay devan legliz mwen an, m pa ka fè moun. M pa ka fè moun nan legliz la. Si w konn yon bagay, ou mèt mennen m, m ap jere w. Mwen! Nèg lakò. Sa m fè la ankò tonton? M pa konn sa k ap pase la. Wè tonton tèt mwen ap fè m mal. Pou mwen pou pa kanpe ban mwen. Alon tenten. Mwen. Leve. Tonton m poko kapab non tonton. Leve! Mwen di. M santi pye m fèb. Leve, m bezwen pye w. Leve. Kanpe. Men mache ban mwen. Epi sa, pita, pa pase m bezwen yo. Mache ban mwen. Tonton konnen m santi m fèb konnen. Mache! Epi w kanpe, w kanpe nèt. Fè zanmi konfyans. Jezi, ou konn kilès ki te trayi l? Jida. On bon zanmi l. Desalin, ou konn kilès ki te tiye l? On bon zanmi l. Se trèt yo ye. Paske m priye Bondye, Bondye tande m. Men gen pèsekisyon pi rèd. Monchè, pase priye w manke priye, w manke priye ak lafwa. Pase menm nou menm ki gen 4 je a. W ap pase m nan betiz kounye a, Ti Masèl. Pa fè sa, pas. Wè menm nou menm ki gen lafwa, pas, ki gen 4 je a, wè pou nou rele sa n gen pou nou rele a, fò n mande gran Dye anlè a pèmisyon pou l ban nou pase. Men lòt nèg yo k ale nan 4 je a, yo bloke legliz mwen. Monchè, men sa k pase. Tout pwoblèm sa w gen an la, se paske yo te mal ban nou relijyon an Ayiti. Paske yo te twoke relijyon pou lò. Paske yo te pran lò endyen yo, epi yo te ban nou relijyon. Men si yo te vini, yo te ban nou relijyon dan ladwati, ou t ap wè tout pwoblèm ou gen an, tout pèsekisyon pa t ap jwenn li. Paske Bondye menm depi w ap priye, w ap priye Bondye, tout bagay w ap mache. Paske nou menm, nou toujou rele l. Pas, mete granmoun sou ou, pas, fò w priye, monte sou montay yo. Monchè Ayiti, Ayiti moun pa ka kenbe lafwa. Ou te mèt gen lafwa men Ayiti jan moun yo anmède w, yo nwi w, ou gen de pafwa ou pèdi lafwa. Ou pèdi lafwa vre. Pas, kwè m si w vle. Se priye ou pa priye ak lafwa. Epi, nèg yo vin vire bagay legliz la, yo vin fè yon biznis. E menm jan nan bay 4G a tou. Gen moun ki kite Ginen an, k al pran dyab, k al achte vye lwa. Pase Ginen an. E Ginen w ye? Wi, pastè, depi w wè m wè se Ginen. E nèg obòy, ti nèg obòy. Sa vle di se avè Ginen an, Makandal te ret obòy. W ap wè zòn sa rele nan Makandal. Se avè Ginen an nou te pran endepandans. Se menm jan tou si w priye Bondye ak lafwa. Lafwa Abraram nan, fwa Jòb la, w ap jwenn delivrans ou. Ou pa bezwen vin lakay mwen, monchè. Se pa kèk literati w ap di m, e pa la m vle avè w non. Mwen di w legliz mwen pa ka fè moun. Sa w ap di m nan li gen pou l fèt aprè. Tomat vèt. Li gen pou l fèt aprè. Ou vle m travay pou ou pas? Ou vle mwen onèt avè w? Si w jere m menm djak m ka ba w nan legliz mwen an. Ah bon? Menm djak m ka ba w legliz la. Djak. Paske ou pa ka kite tout fidèl sa yo prale nan M konprann nou, m konprann nou. Se yon krim sa ye. M travay pou kenpòt 20 pastè deja. Gon pakèt pastè wè k ap fè gwo elòj, wè gen pil tele bagay sa yo. M travay pou yo. Men an Ayiti gen de bagay si w antre ladan yo, ou p ap fè kòb legliz. Ou p ap fè kòb legliz. Monchè, kòm ou te di w ap ban m djak nan legliz la, m pa gen pwoblèm ak sa. Men lè w pral lakay mwen an, paske moun yo, kote m rete a, gen anpil moun legliz la. Fò w ta va achte yon kokoye pou jete dlo a, pou mete kleren ladan, paske w p ap ka vin fè travay la san kleren. Men m pa ka fè sa devan moun non, yo konnen pastè. Non, enben, kounye a, lè w jwenn ak moun yo, si yo ta kwaze w, w ap fè moun yo konnen se nouvèl la w ap ban m anndan. Fò m repanti, fò m kite vodou. Ah, ou konprann tout bagay. Non, sa vle di, si w di w ap ban m djak nan legliz la. Ou se yon nèg ki konprann byen. Non, w ap ban m djak nan legliz la, sa vle di fò m joure tou pou m genyen. Sa vle di m ap gen pousantaj pa m nan legliz la. M ka fè kòmsi se demon m ap retire anndan. Lè m ap fè travay a kokoye a, m fè, menm fidèl yo m ka fè vin a kokoye ankò. Wi, men se sa. Bon, bon, jwenn pawòl la. Sa w ap rele a, pa kite l ap fè m bwè kleren devan moun. Non, se te, ah, kleren devan. Menm si m anvi jwe yon ti boul bòlèt, men pou moun pa konnen m ap jwe bòlèt. Bon, w ap fè bòlèt la? Se top blidaw. Bon, se bagay m regle pi byen. M fè jèn maten, midi e swa. Gen bagay m fè espesyal pou Bondye. Se pa di m di Bondye p ap reponn mwen non. Men reyalite a, Bondye konnen Ayiti l diferan. Monchè, m pral priye la, m pa fin si ke priyè m nan ap moute non. Paske sèjousi, bagay yo gen pwoblèm. M gen pwoblèm, m fè kout san. M fè kout san, gen moun k ap pèsekite m legliz la. Ou wè, avanyè lòt jou, se oblije m oblije m fè yon moun pote yon zam ban mwen. Oh! Ou nan zam tou pas? Sa se zam ou wi. Bib la se zam ou. Ayiti, Ayiti se vre. Se, ou sot di l talè a la. Ayiti moun pa ka priye sèlman a la Bib. Ou pa ka priye sèlman a la Bib. Fason anraje pas. Pa gen de moun depi yo vin kanpe legliz ou a gon jan pou kanpe. Si se pa sa legliz la la, m pa gen legliz ankò. Si m pa met aksyonè m deyò, mete m deyò kote m ye a. M gen 3 legliz, gen de kote m pa t ap ka antre. Nèg yo ap fè manifestasyon sòti pou fèmen legliz mwen wi. Ok, men bagay sa yo se bagay sekrè yo ye, paske dyab la m gen an, se yon dyab ki vyolan li ye, li manje moun. Sa vle di bagay sa yo lè m ap ba ou yo, bro, m ap bay bon bagay ki pi bèl toujou. Se yon drapo Ayiti m ap ba ou met nan legliz la. M ap toujou di moun yo fò yo vin ak ti drapo. Otan de fwa ti drapo ap vini nan legliz la, w ap pi briye. Ti bagay pa dwat la yo di pastè yo gen tou, fò kite l tou, si w ladan. Afè depi se fidèl k anfòm n ap koupe a, fò n stope sa. Paske sa m ap mete sou ou a. Ki rapò sa gen a sa? Non, si w pa dwat, pastè, sa vle di gen jou w p ap kay nan fanm ak dokiman m ap ba ou an. Men depi se fidèl, ou konnen k ka ba w gwo mwayen. Sa vle di bagay ou a gen plis prensip ke legliz? Bon, si w pa gen prensip, ou pa ka sèvi Ginen yo. Pastè yo defwa yo bliye pawòl Bondye pou yo anmède lwa. Pou yo vin kanpe anfas lwa. Monchè, ou konnen, m konn fè yon ti voye toya sou lwa yo, wi. Men se pou biznis la mache. Si m pa gen vodou anfas mwen, kijan m pral fè preche? Fò m di yon ougan se dyab. Pou moun nan ka vini, pou l konnen pou m retire demon nan tèt li. Si m pa di bagay sa yo, biznis la p ap mache. Ebyen se tout sa yo k ap pèsekite w la. Lòt jou m ap fè yon prèch, gen yon sè k vin tante m. Sè a tante m, li chita yon jan, malgre m priye. Li chita yon jan, li pa t vle bay kòb la non, men l gen yon jan l vin legliz la, li fè m jere l yon jan.